Bonjou, bonswa tout moun. Jan nou konnen deja, non pa m se Mia. Jodi a mwen pote pou nou yon sijè ki vrèman enteresan, ki se relasyon a distans. Kòman pou jere yon relasyon a distans e ti prensip nou bezwen si nou nan yon relasyon a distans pou nou kapab jere li ankò mye. Jis avan m kòmanse, m ap envite w, ou menm ki pou premyè fwa moute sou channel sa, pa bliye abòne ansanm avèk nou e ou menm ki deja la, pa bliye kite pou nou yon ti like, yon ti kòmantè e sitou pa bliye pataje videyo sa. A distans e ti prensip w ap bezwen pou kenbe relasyon sa. Donk depi w di relasyon a distans ou wè se 2 moun ki renmen men ki p ap viv menm kote. Yo gen dwa kwaze sou rezo sosyo, yo poko rekonèt men yo gen yon relasyon a distans, oubyen yo te deja gen yon relasyon kote yo t ap viv menm kote, men youn nan patenè yo arive vwayaje, yo toujou kenbe relasyon sa. Jodi a n ap pale de relasyon kote ke moun yo kwaze sou rezo sosyo epi swa yo poko rekonèt oubyen yo te rekonèt deja, men yo nan yon relasyon a distans kote chak moun yo nan yon peyi diferan. Gen anpil moun ki pa kwè nan relasyon a distans, donk nou pa ka kont sa, paske yo di yo menm yo pa gen pasyans pou yo jere relasyon a distans, oubyen yo twò jalou, yo pa ka jere relasyon a distans, fòk yo ta prè patnè yo pou yo kapab gen kontwòl patenè yo, yo pa renmen kòmsi lè yo gen yon relasyon kote yo pa ka wè oubyen yo pa konnen kisa patnè yo ap regle. Donk, konsa tou gen moun ki pa gen pwoblèm ansanm avèk jere yon relasyon a distans, ki pa gen pwoblèm ditou. Si l renmen moun nan, si kè li vle moun nan, li dakò pou l pran pasyans, dakò pou l soufri, pou li tann moun sa jiskaske yo kapab reyini yo ansanm. Donk jodi an nou vin pale de tout relasyon sa yo, kòman ou kapab jere yon relasyon a distans, ou menm ki gen yon relasyon a distans, ou menm ki kwè nan relasyon a distans, nou vin chita fon ti pale ansanm avèk nou, kòman ou kapab jere relasyon sa e ki ti prensip w ap bezwen pou kapab kenbe relasyon a distans. Èske youn kapab renmen lòt vrèman? Ou poko kwaze avèk yon moun, donk nou kwaze sou rezo sosyo, nou pale nan telefòn, nou pale nan video call, nou pale, nou chat, nou voye voice. Èske nou fini pa renmen? Donk, èske moun sa yo, yo kapab renmen vrèman? So, m ap di ke relasyon, santiman, santiman, kòman m ka eksplike santiman? Santiman, donk, ok, bon m ba nou yon egzanp. Santiman se kòmsi m ta di se yon kretyen. Souvan nou tande kretyen ap di, Jezi mwen renmen w, Jezi m adore w, Jezi ou se tout pou mwen, Jezi mwen renmen w. Donk, yo renmen Jezi. Donk, kretyen renmen Jezi, men èske yo konn Jezi? Yo pa konn Jezi. Kote yo wè Jezi? Non, yo pa konn Jezi. Donk, se yon santiman de fwa. Donk, m gen dwa pa konnen moun nan, men sa kòmsi nou pataje, jan nou pale, jan nou pataje ide, jan m aprann konn ki moun li ye, jan l aprann konn ki moun mwen ye. Donk, tout sa nou pataje yo fini pa fè ke m renmen moun nan. Donk, dèfwa, anpil lanmou souvan se toujou kout foud. Donk, nou kwaze moun nan, nou santi ke nou renmen moun nan. Donk, jan moun nan pale ansanm avèk nou, jan nou wè moun nan nan foto, nan videyo, tou sa. Donk, se jis, se toujou yon kout foud. Men dèfwa, kout foud sa ka kòmsi transfòme an yon santiman ki dirab, yon santiman k ap dire, yon santiman ki vin fò kote nou youn pa ka dispanse lòt, nou youn vin renmen lòt vrèman, nou arive fè bon bagay. Donk wi, nou ka fini pa renmen youn lòt, jiskaske nou kwaze epi pou nou vin fini pa defini lanmou sa, èske l ap dire, èske l ap kontinye, oubyen èske l ap kanpe? Wi, nou ka renmen youn lòt, menm si nou poko kwaze, menm si nou poko wè, nou ka renmen youn lòt. Donk ou menm ki nan yon relasyon a distans, ou menm ki kwè ke relasyon a distans li ka fini pa fè, pa transfòme an yon bon relasyon, m ap di w ke si w nan relasyon, ou kòmsi aprann fè patenè sa konfyans, ou kòmsi kwè nan patenè sa. Donk, gen ti prensip de baz ke w ap ka bezwen pou jere relasyon sa jiskaske nou fini pa defini vrèman èske relasyon sa li ap dire, èske relasyon sa n ap fini pa fè yon bon bagay serye oubyen. Donk, de prensip ke anpil nan nou dèfwa nou bezwen oubyen nou manke pou nou kenbe yon relasyon a distans, li valab pou yon moun ki te deja konnen deja, ki te deja konnen, ki t ap viv menm kote, men youn nan patenè yo arive vwayaje e ke yo p ap viv menm kote ankò. Konsa tou li valab tou pou moun ki kwaze sou rezo sosyo ki poko rekonèt oubyen ki gentan rekonèt men ki toujou kenbe relasyon sa ki ta renmen fè yon bagay serye. E prensip 1, nou bezwen aprann sur de tèt nou, aprann sur de patenè sa ki ansanm avèk nou an. Donk se pa dout lan, ou pa sipoze doute kòmsi kite dout plis anvayi w ke ou kwè nan moun ke w ansanm avèk li an. Donk nou konnen ke nan relasyon se konfyans avan tou, kèlkeswa jan sa ta ye. Ou pa bezwen prè moun nan pou fè l konfyans. Depi w di relasyon, kèlkeswa jan relasyon an te ye a distans oubyen de prè, ou bezwen konfyans nan relasyon sa. Aprann fè moun konfyans. Se vre ke Bib la di yo konsa, malheur à l'homme qui se confie en l'homme. Donk, men depi kòmsi w ap viv avèk moun nan pou kenbe relasyon, kanmenm kanmenm ou bezwen aprann fè moun sa konfyans. Aprann fè moun nan konfyans. Menm si se pa a 100 pou 100, men fè l konfyans. Ou konn poukisa w bezwen konfyans? Se paske ke nan relasyon sa, gen de bagay ki pral di, ki gen dwa pral di oubyen ou gen dwa pral kòmsi mete de dout nan tèt ou ki kapab kraze relasyon sa 5 minit. Donk, gen dwa kòmsi ou gen dwa e moun sa gen dwa poko ekri w, ou gentan doute. Donk sa se dezyèm bagay nou bezwen, nou bezwen aprann respekte youn lòt. Menm jan nan tout relasyon, de prè ou de lwen, ou bezwen aprann respekte tèt ou premyèman e respekte patenè w. Ou gentan konnen ou gen yon relasyon, fòk ou konn sa pou w fè avèk fòk ou konn sa pou w pa fè. Epi, evite emosyon. Kòmsi lè w ap pale avèk patnè w, konn kòman pou w pale ansanm avè l, konn kòman pou w jere langaj ou, ou konprann? Si kòmsi li fè yon bagay li pa, e patnè w pa renmen, ou pa bezwen ap monte sou li, an grosso modo, gon fason kòmsi pou w pale ansanm avèk patnè w, pou w fè l santi ke sa l fè w lan li pa bon, avèk respè, avèk anpil souplès, kòmsi pou kapab pale ansanm avèk patnè w, tout sa yo antre an liy de respè, ok. Twazyèmman, nou bezwen aprann jere kòmsi sa yo rele dyalòg. Dyalòg lan. Dyalòg, nou gentan konnen nou pa nan yon relasyon kote ke nou youn ka kwaze lòt a nenpòt kèl è, oubyen nou youn te dòmi dèyè do lòt. Donk nou gentan konnen ke relasyon nou menm moun a distans yo, se atravè de telefòn sa fèt. Ou pa bezwen tann se patenè lan, se youn ki pou ekri w, pou w ekri l. Nan relasyon pa gen sa. Ou gen dwa leve maten si se ou k leve anvan, kite yon mesaj pou moun nan. Mande l kòman nwit li te ye, èske l te byen dòmi, kòman l leve, èske l gentan manje tou sa. Menm si w poko wè l an liy, kite mesaj pou li. Konsa tou, konsa tou, lè moun nan leve, l ap pase yon bon jounen paske li jwenn ke moun li renmen an kite, se li menm ki premye kite mesaj pou li. Ou konprann sa m di w lan? Donk ou pa bezwen tann se moun nan ki pou fè sa avan oubyen jodi a m te fè sa, donk demen si Dye ve se li ki pou fè sa, si l pa fè l, m p ap fè l. Donk nan lanmou pa gen towo. Donk si se konsa, relasyon an ap fini pa kraze. Nou sipoze aprann kòmsi gen dyalòg antre nou. Epi dyalòg lan tou, fòk nou aprann zanmi yonn lòt. Aprann kòmsi fè santi kisa k ap pase nan nou. Aprann dyaloge. Si kòmsi jodi a w leve w santi w pa nan ou menm, ou santi ke gon bagay ki pa mache, fòk w ap pale ansanm avèk patnè w, ou pa ka kanpe wong, epi patnè w ekri, m la wi. Salut bébé, comment ça va? Ça va. Et comment était la journée? Bien. Donk se pa konsa. Gen yon fason, kòmsi pou di, ah chéri, jodi a m santi m pa nan mwen menm, men kòman, men kòman. Konsa tou, youn ap fini pa anime lòt epi w ap fini pa pase jounen an mye. Men si pa gen dyalòg, ou kanpe wong, ou sesi ou sela, donk tout sa yo ap fini pa kòmsi kraze relasyon an. Nou sipoze aprann konn kòman pou nou jere. Answit, nou pa sipoze twò jalou nan relasyon a distans nou. Ou ka jalou, byen si, men yon moun ki twò jalou, ou ka toujou jalou, pa gen moun ki pa jalou, tout moun myèl sansib pou siwo yo, jan yo renmen di an. Depi w renmen moun ou, w ap toujou ka fè jalouzi pou li. Pe enpòt li t ap viv pre w, pe enpòt li t ap viv lwen w, w ap toujou ka fè jalouzi pou li, se nòmal. Men ou pa sipoze twò jalou. Lè ou twò jalou, lè w panse ke w ap kenbe patenè ou, poutan se kouri w ap fè l kouri. Paske gason oubyen fanm, yo pa twò renmen lè ou kenbe yo twòp, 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 twòp. Konprann? Pa renmen lè ou kenbe yo twòp, twòp, twòp di, lè sa ou vin fè moun nan tankou se yon esklav. Ou konprann? Ou pa sipoze twò jalou nan relasyon an yon fason kòmsi, m pa di kòmsi li vin manke, li vin manke yon mank de konfyans lè kòmsi moun nan, ou te sòti ou pa, ou te sòti ou pa di m, ou antre ou pa di m, ou pa sesi, ou pa sela, ki kote w te ye, an ou te gentan avèk lòt fi, ou te gentan sesi, ou te gentan sa. Souvan nou jwenn ti pwoblèm sa yo bò kote medam yo tou. Donk medam, nou pa sipoze twò, twò jalouz nan yon relasyon, penpòt li te prè w oubyen penpòt li te lwen w, li pa sipoze konsa, w ap fini pa fè patenè w la pete kouri e w ap pèdi. Souvan gen anpil nan relasyon sa yo kòmsi ki pa rive lwen, se pa paske kòmsi moun nan li pa renmen w vrèman, oubyen se pa paske li te vini pou l te pou l te ale, oubyen li te vini pou l te pou l te wè sa l te bezwen wè oubyen pran sa l te bezwen pran epi pou l te ale, se pa vrè ditou. Dèfwa se anpil anpil nan nou nou manke prensip de baz nan relasyon nou ki koz ke relasyon an li pa ka rete soude vrèman. Pa bliye ke relasyon relasyon se pa yon bagay kòmsi e e e ou jis ou jis kòmsi kwaze moun nan epi de twa jou ou di konsa ke ouff relasyon pa m pi bèl, relasyon pa m pi dous, relasyon pa m pi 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 kòman yo renmen di l lan. Donk relasyon se yon bagay ki konstwi. Donk se kòmsi se yon kay. Donk nou wè kòmsi lè n ap fè yon kay nou bezwen baz, kay la bezwen baz. Nou pa ka just pran kay la nou plante l nan tè an. Donk si nou fè l konsa, n ap wè nenpòt ti van k pase l ap fini pa lage kay la atè. Donk se menm jan pou relasyon, nou bezwen nou bezwen kòmsi prensip, des principes de base ki pou aprann kenbe relasyon sa e aprann soude moun sa yo de jou an jou pou relasyon an kapab rete grandi. Donk souvan nou manke de prensip, se sa ki koz ke relasyon nou pa dire lontan, anpil nan relasyon sa yo, yo pa dire vrèman. Souvan nou plenyen, nou di ke moun nan, li pat vin pou l rete, se yon vagabon, se yon vagabond, donk li pat vin pou l rete vrèman, li pat sesi, li pat sela. Defwa se pa renmen moun nan pa renmen w, defwa se pa bagay serye li pat vin pou l fè avè w, men se jis nou menm ki manke de prensip nan relasyon nou ki koz ke relasyon sa yo. Souvan gen anpil kesyon ki poze sou koze relasyon a distans e le pli souvan lè moun yo poko kwaze, yo poko rekonèt, oubyen yo gen dwa kwaze deja, yo gentan rekonèt deja men toujou gen ti dout ki rete, gen kesyon k ap poze, k ap mande èske moun sa yo, yo renmen vrèman, èske moun ki nan relasyon a distans, èske moun sa yo gen yon relasyon, gen yon santiman vrèman, oubyen èske moun sa yo kapab regle yon bagay serye vrèman, èske lanmou sa kapab dire vrèman? M ap di w ke relasyon a distans, donk n ap chita sou tèm kote ke moun yo kwaze sou rezo sosyo, n ap pale de sa avan. Donk, avan tou, e relasyon, relasyon depi nou di relasyon nou wè se e e e e kontak moun ak moun, donk santiman moun ak moun. Donk, kèlkeswa kòmsi fason ke w te kapab kwaze yon moun, se pa t janm yon moun ke w te konnen deja. Donk, si kòmsi nou t ap chache konnen, chache kwaze moun ke nou te konnen deja, ou t ap wè ke moun sa li t ap soti Okay, nan lakou lakay li, li t ap tou pran moun nan lakou lakay li, epi li renmen ansanm avè l paske li pa pral pran enkoni. Men nou wè se pa konsa l ye. Donk, depi w di relasyon, ou wè santiman, donk ou kapab kwaze nenpòt moun nan nenpòt kote, se sa k fè ou wè ke gen anpil relasyon, ou wè moun nan soti Okay, li pran moun Leyogàn, li soti Leyogàn, li pran moun Jakmèl, li pran moun Tigwav, li pran moun Jeremi, nenpòt kote nan nenpòt peyi, oubyen li ka pran moun ki soti aletranje, nenpòt kote, donk sa yo rele relasyon an, se pa yon bagay ke nou planifye nou menm dèfwa pou nou di ke donk m pa pran moun mwen konnen, donk m leve nan tèl lakou, ban m tou renmen avèk moun sa paske m leve ansanm avè l, mwen konnen l. Donk se pa konsa, relasyon se kwaze w kwaze moun nan, ou pa t konnen l, w aprann konnen l, epi donk sa ka rive relasyon an, santiman an, li dire konsa tou, sa ka. Ebyen se menm bagay la tou pou relasyon a distans, sa ka rive ke relasyon, menm jan ou kwaze yon moun de fas, moun nan pale ansanm avè w, li soti nan yon peyi diferan, nan yon vil diferan, e ke nou aprann konn lòt, nou aprann konn lòt, nou aprann renmen youn lòt, nou gen yon relasyon ansanm, sa ka rive li dire, sa ka rive tou li pa dire, nou chak mache pòs nou, nou fè wout nou, nou pran lòt moun diferan. Se konsa tou pou relasyon a distans lan tou, si ou pa ta gentan konn, si w poko konn moun nan, ou aprann konnen l, ou aprann zanmi l, ou aprann konn ki moun li ye, epi nou vin gen yon relasyon ansanm, sa ka rive li dire, konsa tou sa ka rive li pa dire tou, se toujou menm bagay la, pa gen anyen de etranj ladan l, jan moun yo ap poze kesyon ke relasyon a distans se pa bagay ki serye, relasyon a distans, èske lanmou sa ka dire, èske lanmou sa ka pwogrese, èske lanmou sa. Wi li ka pwogrese, konsa tou li gen dwa pa pwogrese, sa pral depan de entansyon w, ki moun ou ye, ki tip de moun moun nan ye, ki objektif nou, kòman nou vize, èske nou youn gen lanmou pou lòt vrèman, èske nou youn renmen lòt vrèman. Donk, la a toujou gen anpil kesyon k ap poze, èske de moun ki poko kwaze, oubyen de moun ki a distans, èske yo. Donk, nou konnen ke relasyon a distans se yon bagay kote ke nou pa ka kwaze patenè lan konsa konsa, si l pa t gen yon plan oubyen pou l bagay. Nou konnen ke sa ka rive ke jodi a la m leve, m santi m sèl, m santi kòmsi m manke yon bagay, m anvi yon kalen, m anvi kòmsi pou moun nan anbrase m, sere m byen di, tout sa. Donk se sa fè ke nan relasyon a distans nou, nou bezwen gen anpil lanmou antre nou. Pa tann kòmsi se lè kè m kontan ou m gen lajan nan pòch mwen pou m di patenè mwen ke m renmen l. Nan. Fòk mwen ka di patenè mwen ke m renmen l a chak tan. Donk, chak jou fò omwen m ta di l on je t'aime. Fò m ta fè l konnen ke m renmen l. Donk, si sa ka rive m pa fè l chak jou, men nan semèn nan, fò m pa kite semèn nan pase pou m fè l konnen ke m renmen l. Menm si li konnen ke m renmen l, men fò m fè konnen ke l renmen, ke m renmen l. Fò m fè l konnen ke m renmen l. Alò pou moun kòmsi ki santi vrèman ke yo gen yon santiman nan kè yo pou moun sa ki yo nan relasyon a distans avè yo. Se pa pou moun ki sou blòf yo non, se pou moun vrèman ki santi ke yo gen yon santiman vrèman nan kè yo pou moun sa. Se sa k fè, nan mesaj ke n ap ekri yo, nan apèl, nan jan n ap pale, nou sipoze chouchoute mennaj nou, fè l santi ke li enpòtan pou nou, epi pa bliye tou, toujou gate mennaj nou, toujou ba l ti non kòmsi ke lòt moun poko ba li. Toujou gon jan pou nou pale avè l. Evite rele l nan non l, kòmsi si moun nan rele Joël pou w ap Joël kòman w ye? Joël kote w te ye? Joël toujou gon ti non gate pou bay mennaj ou, toujou chouchoute l, donk tout sa yo fè moun nan anvi wè w, fè moun nan anvi avè w, fè moun nan anvi bò kote w, fè moun nan toujou ap panse avè w. Donk nou sipoze gen tout sa yo kòm de baz pou nou kenbe yon relasyon a distans paske yo vrèman enpòtan nan relasyon a distans lan. Donk nou pa sipoze chita ap di ke relasyon a distans pa ka mache, relasyon a distans pou nou li pa egziste, nou pa kont moun ki pa kwè ladan l, nou pa kont moun ki pa gen pasyans pou jere yon relasyon a distans, non, chak moun gen opinyon pa yo, chak moun gen fason yo viv vi yo. Men konsa tou pou moun ki kwè nan relasyon a distans, byen si yon relasyon a distans se menm jan ak kwalkyèl a nenpòt relasyon ke w te ka kwaze ou pa t konn moun nan w aprann konnen l, epi sa ka rive, sa ka rive nou fè bon bagay, sa ka rive konsa tou, sa ka rive sa pa mache, nou kite sa epi nou chak fè wout nou, men nou bezwen de prensip pou nou kapab kenbe relasyon sa a jiskaske nou fini pa defini vrèman èske relasyon sa a li ap kontinye oubyen èske relasyon sa a li ap kanpe. Donk, se tout sa m te pote pou nou, mwen swete ke nou renmen l e mwen swete ke nou pataje l, alò pa bliye kite pou mwen yon ti kòmantè, yon ti like. Ok se te Mia e a la prochèn pou yon lòt video merci.